Bon, se yon reyèl plezi pou mwen. Premye fwa m te gen ide pou m smoke weed, se te yon bèl okazyon, paske m pa t twò lwen, a yon distans, kòmsi te lwen lakay mwen. Se nan moman m te devan lakay mwen, so, epi nan moman m te gen kèk patnè m te la, bagay, so, m ap fonksyone. M te vle entegre. Men bon chans pou mwen, kòmanse m te kòmanse a, m te wè feeling an twòp pou mwen. M te di mesye m ap vini, vini m ap vini an, m tou al dòmi. Sa k rete? Nan demen maten, m di, kèt! Epa m fin fimen bagay la, m tou al dòmi. So, mesye, m eseye, m eseye, m pa dòmi. M eseye, m pa dòmi. So, jiskaske m vin entegre ladan l menm. Oh, m anpil echèk ladan l tou, m sibi ladan l, so, ou konnen. Men, so, m pa regrèt ke m te gentan konsome l, m te gentan konn fè l, ke m pozitif ladan l yon fason. Bondye kenbe m pozitif ladan l. Pa gen ide negatif ladan l menm a chak fwa m fin fè l. Nou konnen w fè prizon, kòman sa te ye? Bon, prizon an m te pran l, e m di Bondye mèsi tou pou prizon sa m te pran. Paske se yon leson total kapital espirityèlman. Avèk tou, m te pran prizon an, gon pati ladan l ki gen hay ladan l kote m te lezi, e gon pati ladan l tou fòk m te pran l malgre se zanmi. Ok. So, kounye a la nou pral pale, nou konnen emisyon an se de weed nou vin pale. Se premye eksperyans ou anndan prizon. Ou te gentan konn fimen depi lè w deyò. Deyò, deyò, wi, wi. Kounye a, premye eksperyans ou anndan prizon an, kijan sa te pou te fimen weed? Wow! Bon chans pou nou. Kòm se te nou twa frè dosye, twa bon patnè, so, yo te arete nou a tout bòz. So, nou fè 62, nou fè Petyonvil. E nou rive anndan pakè tou, bagay nou sou nou, so n al jije, bagay nou sou nou. Nou antre anndan penitansye a fè. Men, orijinal, so, nou ka di m te fimen yon sèl fwa nan limen anndan prizon an, so, wè jou sa, m te gon hay pou toutan, so, kòmsi m pa t atann li hay sa. Se nan, e nan bib m te konn fimen, m pa kache de di w. M te konn, m gen anpil som nan tèt mwen. Anpil som, anpil vèsè, paske nan bib m te konn abitye fimen an. So, ou panse lè w fimen nan bib, vèsè yo tou ret nan tèt ou? Yo, vèsè yo tou ret nan tèt mwen, men li klè, wi. Yo, kounye a la, ban m di w, lè w vin rive nan prizon, lè w vin rive anndan kounye a, nou konnen bagay yo pa fasil. Anndan, kijan anndan ye, penitansye nasyonal. Kijan sa ye? Kounye a, lè w pral, premye eksperyans ou pral fè pou w rale weed anndan, kòman sa te ye? So, premye eksperyans mwen m ta pral rale weed anndan an, so, kòm depi lè m antre nan prizon an tou, m wè kote m ye a, m antre nan koke m. Men m antre nan koke m nan, so, m te toujou apa, pami nou twa. So, m se yon nèg ki te toujou apa, m pa t janm awoyo, so, e prizon m t al fè, so, kote m te ye a e prizon m t al fè, so, m poze m al mwen fè prizon. Apre pou m te vin entegre nan bòz la life, so, se jan m te konn konpòte m anndan, majò te vin ban m respè fason m ye, jan m te kalme m, nèg yo te tolere m. Ki vin fè m te vin life, so, m gen dwa fimen la, so, m ap fimen a majò jan m vle, m gen dwa pa gen anyen. So, m ap fimen pandan lòt frè dosye m yo pa ka fonksyone, so, se yon respè anplis. Ban m di w, kòm ou menm ou fè eksperyans penal la, kounye a la, kijan w panse weed fè antre anndan? Kijan w panse, kòmsi, malgre tout jan sa ye, nou konnen chak kote gen fonksyònman pa yo. Pou dilè anndan, jwenn founisè deyò, kijan sa ye? Kijan sa ye? Monchè, kòman sa ye, w ap toujou jwenn sa. Paske, kòman m pral di w ap toujou jwenn sa? Gon mo kouran so ki souvan itilize. Menm nan lanfè gen moun pa. Klè. Sa vle di Èvè Jan so s on chèf ki pote l anndan. E nèg k ap vann li an tou so gon pousantaj a chèf la so Èvè Jan. Dèfwa bagay la konn pase mal so menm lè nèg la pran, kòman m te ka di sa, yo transfere l nan lòt prizon so kanmenm. Men sekrè yo rete antre moun ki te fè sa. Anndan nou konnen, menm jan ak deyò a, nèg k ap fimen anndan gen nèg ki akwo. On nèg k akwo anndan, lè l anvi fimen, li pa gen kòb, li pa gen anyen. Kijan sa ye bro? Oh, junkie, junkie nèt. Junkie nèt. Savon w ap benyen la pandan, savon w la pandan w ap benyen la, ou konn kòmsi w ap prese figi w la, epi ou pa wè savon an. Sandal ou la, lè w ap dòmi, men demen maten w leve ou pa wè sandal ou. So, bagay junkie nèt. Lè w pa wè, non, kòman, eksplike m pi byen. So, pa wè nèg la bezwen fimen menm, so leve, li pran l. Lè l pran l. L al vann li nan lòt kare, se nan lòt kare prizon an, bagay. Wi. Ah, ok. So, nèg la al vann li anndan pou l ka fè kòb pou l achte. Wi. Pou l achte. Bon bagay, kòmsi nèg yo te konn itilize, nèg yo gon mòd yo di w rale bagay ou, defèt bagay ou, pou fè tou lè bagay. Sa vle di ou gen ti matla w la, ou gen chemizèt ou la, bèl grenn bagay ou la, so bèl grenn mayo a, so, ka vann li frè pou fimen, ou gen bwat lèt la la, so, bay li. So, se fimen l ye. Kounye a la, ban m di w, anndan prizon an, lè sant weed la ap moute anndan, Nèg k ap veye nou yo, kijan sa ye? Kijan. So, anndan prizon an, depi bòz la gentan anndan, sèlman lafimen pa gen kachèt pou li. So, polis pa, nèg k ap veye nou yo pa. On sèl jan, nou ka kache l. Sa pral depan pandan bòz la vini. Bòz la gen dwa vini nan kare sa. Bon, yon ti bagay yo gen dwa rele sa toutè gratè. Kòmsi yon nèg ki gen dwa pa jwenn jan pou l ta jwenn nan. Li fè sa flite, sa w tande a kòmsi gen yon fouy. Fouy la tout jeneral gen dwa pran tout kare a nèt yo fouye nèt. La nou te gen dwa okouran ke gen ap gon fouy. Donk se yon jan sere bòz la. So, tout nèg ap fouye tout, men pa la menm bagay nou sere yon kote. Kounye a, lè anndan, èske sa pa konn rive dèfwa yon nèg mete nou deyò nan fason sa epi nou vin konnen nèg sa e entèl ki te fè sa? Ki jan de reyaksyon nèg yo gen anvè nèg sa? Kòmsi. Anvè toutè a. Tankou m vle pale w de, tankou yon toutè gen dwa flite bagay lan. Pandan l flite l, nou menm nou vin konnen te entèl ki fè sa. Ki jan de reyaksyon nou gen? Monchè, so, se yon nèg, menm si w wè l la, menm si w wè l anndan prizon, yo pa ka tiye l. Men pa lapenn se nèg kòmsi li gentan gen anpil je sou li paske li deranje anpil rasta man, li deranje anpil nèg. Men dèfwa èske nèg sa se bon nèg ki fimen li ye? Yo, fimen li ye, men pa lapenn nèg la gen dwa ap jere bagay biznis li tou. Wi, ap jere bagay biznis li, so kòm bagay la pase mal, li flite l. Wi. Ban m di w, tankou nou konnen eksperyans penal la avèk deyò a, li totalman diferan. Tankou lè n ap pran pèsonèl la, n ap pale de ou menm. Lè w, premye fwa ou fè, alò, premye fwa ou fè prizon, ou antre anndan, premye fwa ou pral fimen, ou pral fimen weed anndan. Lè nèg yo potko close avè w, nèg yo potko close avè w. Kounye a la, lè nèg yo vin close avè w, kijan ou menm, kijan sa te vini? Ki rale a kòman l te ye? Bon, lè nèg yo te vin close avè m, majò yo, sitou, m ka di sa, m ka pase ba yon love bon, pa non? Yo alèz monchè. So, m ka di, so, m ap big up Chabani, alepòk, Ti Tchoulo, nèg sa yo, alepòk m te jwenn yo anndan, nèg sa yo te konn ban m yon respè, so, m pa t atann de li. Pami nou twa frè de sè ki sot Petyonvil, so, m pa di se yon orijinal non, men kòm lèt O R Y la, se ti nonm, G nan lari, ou konprann? So, orijinalite m te mennen m lwen e te mete m alèz anndan penitansye nasyonal. Wi. Orijin nou konnen se, nou pa t ap twò mize sou koze weed la, se sou koze eksperyans weed anndan penal. Yeah, yeah, se te sa. Si w gen yon dènye bagay, yon eksperyans ki te pase anndan, ki make w, ou ka pataje l avè nou. So, eksperyans ki make m anndan, nan weed, pa vre? Nan weed, nan weed. Se yon lè m te al yon ti matla, m te met nan plat doukou, m te fimen, sa k pase? So, Gina la, m dwe fonksyone, m rale bagay mwen, m defèt bagay mwen, so, m high. So, sa make, sa toujou make w. Sa toujou make m. Avèk yon bon patnè m, so, ki te rele Zoke. E nèg sa m ap di w, yo. Se te kolòn ou? Se te kolòn mwen, fason. M se nèg Site Solèy, de jen. Bon, kòmsi kote m te ye a, m te nan gwoup Site Solèy. A di, se yon ti pwen, men ou jwenn anndan, kòmsi, anndan yon rival, ou wè sa m di w lan? Tout nèg yo, ou ka jwenn, si gen 100 nèg anndan selil la, w ap jwenn 10 nèg, kòmsi, 3 sot Petyonvil, 2 ki sot Dèlma, 3 sot Dèla, sa tout prèske 90 lan, tout se 54 katye a nèt Site Solèy. Ok. Apa de sa, si w gen yon dènye, m pa konnen, yon bagay ke nou, yon kesyon m pa poze w, ou estime ou te vle relate, ou ka. So, pa bliye non, so, vrèman vre, lè m t ap pran arestasyon sa a, bon dènye high m te fin, yo, m te fin high menm, donk m te fin pran high sa, m te fin fimen menm. So, lè sa a m ap raple m te fimen bòz sa a rele. Pandan m te fimen bòz sa a menm, so, lè sa a m high, so, te gon dans bò lakay mwen, m pase, so, manman m nan diskisyon menm, so, m pase, m kite manman m, so, sa pa rive m tèlman high, men pa lapenn, se yon ti mennaj mwen m te gen nan pozisyon an, so, lè m rive bay, n ap ekri, n ap tèks, n ap pataje ide. Men, kote prizon ta bay mwen, se yon lòt patnè m, kòmsi ki te vin fè yon aksyon, men nan moman l fè aksyon an, so, vrèman high, ou wè sa m te pa mwen fè, paske nèg la pa fè aksyon an, pa mete m sou men m, lè se zanmi m, se vre, men m pa t okouran. So aksyon an pase, men lè machin polis la ap vini, men m te pran pòz, men sa m te konnen yo, m high, mwen pi alou. So, lè sa m t aprann byen vre, yon mizik bezwen di, so, ou ka sibi arestasyon pandan w fin fimen bòz ou dezi. Yeah, yeah, yeah. Fraz la sanble avèk son eksperyans la. So, m pa regrèt, so, m pa regrèt prizon m pran tou, so, son chemen, so, se m pa t pran, lè konsa m te gentan pa la. E m di Bondye mèsi tou. So, pou moun ki poko pran l yo, ak moun ki pran l deja yo, m pa plis pase yo, so m pa plis ke sa k poko pran l yo. So, sèl sa. Si w ap pote yon konsèy pou nèg k ap fimen sou pwen sa, kisa l ap ye? So, fimen an prensip, respekte tèt ou menm. So, konnen, pandan w ap fimen an la, gen moun k ap souzestime w. Konn tèt ou dabò. Sa m ka di. Se te yon plezi pou m t avè w. M panse petèt se pa pou fè, se rap kreyòl ou fè. Petèt yon lè n ka gen w sou plato nou sou yon lòt ang. Nou remèsye w, Rudy. Bon, m kontan, m kontan. Kabwèt News, so, G nan lari, ou konn sa l ye deja, pa pè men, tèt nou di.